mesye, e pa griyen dan nou mesye, gade nou tout yon pakèt nèg k ap tou fre, nèg ki gen fòtin, nèg ki gen yon pakèt bèl tenis. Baz Lapwent mesye, menm yon byè nou pa ka achte. Tandiske espesyal byè a, Vilaj de Dye, nou pa ka antre Vilaj de Dye pou n al achte mesye. Kòm se gratè baz la w ye, n ap ba w kòb pou al achte. Pwoblèm gen, m pa renmen lè nèg yo, n ap pale de Vilaj de Dye mesye. Pwoblèm gen se lè nèg la trese y ap trete nèg la vakabon pou sal bagay la. Yo pran nèg la pou move bagay. Yo gad nèg la sou aparans, konn pou move bagay, ou konprann, m pa dakò sa. Bon mwen m ta jwenn yon moun ki gade m sou aparans mwen m goumen m ap goumen avè l. Paske tou mesye, nèg trese pa vle di vakabon. Pandan m ap di nou sa tou nèg yo pran sa kòm yon aparans Ayiti paske majorite nèg ki trese yo fè yon pakèt bagay ki mal Ayiti mesye. Bon, ann kite nou p ap fè politik, nou pa nan politik. Pa nan politik non. Djed sa avè w y ap pale la, yo trese, wi, ou trese, bon ou trese avè w y ap pale djed. E djed sa, Nou nan djed, nou djed, nou nan djed. Bon, yo pa fè djed sa tou yo. Mesye, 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 an se la, mesye, zòn nan raz la, jodi a. Si m frape mouchwa sa, fò m ta wè nou Mesye, m p ap ban nou manti, mesye. Yo fè yon mouchwa pou mwen, yo di m konsa, depi m pale avèk yon fanm sèlman, depi m gen mouchwa m ap bon. Fanm m ap tann pase la, mesye. Wè, si m gen yon fanm pa rayi m non, mesye. Paske mwen menm, m gen maji sou mwen. Si bagay ou nan, si bagay ou nan men w. Si bagay ou nan men w. A ou fè kou yo menm. Bon, men mesye, men yon bagay m ap di nou mesye. Mwen menm depi talè nou chita n ap pale, nou pa janm di anyen ki serye. Men dèyè fanm nou te menm vin la, kot fanm yo? Jodi dimanch sou plas la, w ap jwenn yon bouzen pase la. Ou vin dèyè fanm mwen m vin ranse. Dèyè fanm mwen vini mwen. Kaka mesye. Fò nou bay kòb. Vini la mesye. Men kounye la l rete nan tou kaka l pou l pouse bab kounye a. Ki kaka m tande tou?